Oh! Blan Bigo! Sa ki la frè m? Sa fè lontan? Non, sa fè lontan. Jere, papa, sa jere. Ah. Byen pase, ti bab pouse. Ah, summer a rive frè m, n ap pran bon van. Ay, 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 gen bagay, gen bagay, gen bagay. E mwen ka pase mizè, papa. Mwen ka pran blòf. Pa, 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 ah, pa ban m blòf sa. Pa ban m blòf. Pa ban m blòf sa. Jere, jere mwen pou di wi, papa. Mwen pa janm konprann reyalite a. Men sa k gen, eksplike m non, e zanmi m ye. An sa ka fè la. Ou wè jan TikTok ba nèg opòtinite pou pa achte la baz. Mwen te gen tèl. M gen fi la. 100 000 views ki manke. M gen pwoblèm videyo. Baz, an di madanm mwen ta ankouraje m, men, fè ti videyo pou mwen, men. Epi, makiye m yon fason, fè ti videyo, ankouraje m. Yeah, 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 yeah. E li k ap dekouraje m, baz. Bon, nan te di, imajine yon limyè m gen kraze, men non, èske w konprann bagay sa? M te di w sa. Fanm sa se ekspedye yo ekspedye l nan moun w. Fanm Latibonit sa yo. Non, non, fò panse bagay yo. Mwen te di m gade yon nèg ki sou TikTok la, men, ki videyo, wè, travay avèk les artistes TikTok Shop, men, ki fè 1000 dola ameriken. Non, m konn tout bagay, monchè, m konn tout bagay. Non, men fò panse, fò repanse bagay yo. Fò repanse bagay yo, men. Fanm sa ou pa fanm pou fè kòl avè w, frè m. Chanje paj. Chanje paj, men. Mwen, m pa aksepte sa, men. M pa aksepte sa. M t ap aksepte tout sa w vle. Tout, m t ap ankouraje w nan reyisit ou. Konprann sa m di w lan? Se konsa m ye, m gon bon kè. A kòmanse tranble la a, non, rete an plas. M gon bon kè. M trè, trè, trè prè mon kè. Repanse bagay yo. Mwen, m t ap aksepte tout sa. M pa gen pwoblèm. Oh, sa k gen la, granmoun? Yeah, bouji. Pa fè, pa fè, imajinatè. Oh, pa fè m sa, monchè. Pa fè m sa, monchè. W ap vin ban mwen labou de kalalou. Nòmalman, monchè. Ou se di gason, men. Alèz. Oh, oh. Yo, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, papa. Ou mwen, tout jounen, se swag sou swag, wi. Ti chapo, ti linèt. Pou tout lajan, men. Kouman se chemiz sa, men? Monchè, Pèp ayisyen, nou pral kriye. Pri m achte l la, m pa Nou pral manje tè, wi. Mwen, èske w ap kapab fè l? M pa bezwen pral di l. Monchè, pa tout bagay sa m vin di w la, men nou konnen se ekip rete ekip, men monchè, ou konnen nèg yo gen anpil pwoblèm la, baz. Eksplike m. Atche, men, madanm nan ban m pwoblèm, men, bagay m fè TikTok, men, bagay, ou konnen ti vye TikTok. Depi la m gentan wè kaka k ap fèt. Yo, pou madanm mwen ta konn ankouraje m fè bèl ti videyo pou mwen, makiye m yon fason pou videyo. Bagay la pral grav. E pa ou madanm konn fè videyo pou ou a? Woy. E pa sèl sa? Tèt de kaka, mesye. Ki labou, ki labou, ki labou, tout videyo pou se. Yo, yo, ki labou, tout labou, ki labou, m pa la tande. Kiyès w ap di sa? Cheri, fout, men.